Lucia, bonjour. Salut. Sa fè lontan ke m ap swiv ou nan live. E m pa t janm ka jwenn yon opòtinite pou m te ka adrese w. E se bon moman pou m adrese w. E avan m kòmanse, m vle fè w konnen ke m pa janm di w li nan live ni nan kòmantè ke ou son trè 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 bèl kreyati. Merci. Mwen renmen lè w fè entèvansyon yo. Mwen renmen tou, dèfwa lè w kont gason yo tou, bon, se nòmal, fòk gen sa, fòk gen opozisyon. E konsa tou, m konnen ke ou vrèman apresye nou de kèlke pa. Wi, byen si. M pa ka rayi nou tout kanmenm. Ya. Anfèt, Lucia, depi lè m ap swiv ou, se, m toujou di konsa ke poukisa yon jou mwen pa ka jwenn yon opòtinite pou mwen bò kote w. Bò kote w pa vle di ke fizikman pou le moman, men an espri, poukwa pa. Sa pral depann. M pa konnen si w an koup, si w marye, si w gen pitit, m pa konnen. M panse ke si m te an koup, m pa t ap oze pou m te rele w. Paske lè w rankontre avèk yon, lè w rankontre yon bèl moun, ou pa sipoze chèche yon mwayen pou kòmanse ap detwi l, menm o depa. Gen dè atansyon ou sipoze fè. Antre nou, si w te gen mennaj, èske w t ap di w genyen l vre? M panse ke mwen trè sensè, paske gon moun ou rankontre nan vi w, fòk ou di l sa k verite a. E m santi ke ou trè, ou trè dirèk, e m mèt di w nenpòt bagay ou t ap, yes, m mèt di w nenpòt bagay ou t ap konprann mwen tou. Ou te ka menm aksepte avè m, petèt. Wi, si w di w gen mennaj, si w gen mennaj, ou gen mennaj. Yes. Wi. Wè. Ki kote w ap viv, Lucia? M rate sa. M ap viv Bèljik. E ou menm? Yes, m pa twò, m pa tèlman lwen w la. Si w vle m ka wè w menm aswè a. M ka menm abandone travay mwen pou m wè w. Oh, ou tou prè alò? Ah wè, m tou prè. M anviwon 2 zè, si m pa twonpe. Mwen an Frans. Ah, se byen, se byen. Yeah, yeah. Sa cool. Yes. Ou konnen ke, ou konnen ke a chak fwa ke m ap gade w, ou fè m panse ak pitit gason m nan. Li vrèman sanble avè w. Se ou k manman l? Oh. Manman l? Non, e pa mwen. Ah, wè. Ah, ou gen timoun? Yes. Ok, kouman w gen? M gen yonn, m gen yon ti gason. Men li vrèman sanble avè w, an. Sa k pase? Poukisa? Se avè w li osi sanble konsa? Petèt lè manman l te ansent, li te konn gade m. E blag m ap fè. Petèt se ou k pral manman l osi. Oh, bon, non, li ja gen yon manman. Petèt m ka bèlmè l, pa manman. Bon, kanmenm, yon bèlmè ka ranplase yon manman. Sa ka rive. Non, yon bèlmè pa ka ranplase manman, jamè. Bon, sa pral depan. Brèf. Bon, aprè, jan w di a, sa ka depan vre, sa, relasyon ke bèlmè ka gen a pitit, li ka vin konsidere moun nan kòm yon manman, men li p ap ka janm ranplase manman l. Manman toujou rete manman. Dakò, dakò. Kisa w panse si nou ta toujou kenbe gade konvèsasyon nou? Sa ap deranje w? Non, sa p ap deranje m. Ki mwayen n ka itilize? Pa kont, talè, sa p ap deranje m si w selibatè, men pa kont, si aprè m vin aprann ke ou manti ou pa selibatè, sa ap gen pwoblèm. Paske ou di m ou selibatè. Donk, dans la logique des choses, sa pa sipoze deranje w si w ban m nimewo w, oubyen m ba w nimewo m. Ah, ok. Ou panse ke m ka fè w mal? Oh! Ou panse ke m ka fè w soufri? Ou panse sa ekri lan figi w ke w pral fè m soufri? Al gade tèt ou nan miwa. Al gade tèt ou nan miwa. Ça veut rien dire. Ça veut rien dire. Ça veut rien dire. Al gade tèt ou nan miwa pou yon bote tankou w, pou wè si m ka fè w mal. Okontrè, m ap plis anvi, m ap plis anvi, m ap plis anvi mete w nan vitrin pou m ap gade w detanzantan. Wi, sa se de joli pawòl. Franchman, ou gen bèl pawòl, men ou konnen aktyèlman la se bèl fanm yo ki soufri, se bèl fanm yo gason fè plis soufri. E pou sa gen anpil bèl fanm selibatè. Se pa pou anyen. Ou konnen ke e pa bèl fanm yo fè soufri anfèt. Sa pral depan ki nèg tou. E gen nèg ki pa konn valè yon fi. Mwen menm, mwen vrèman konn valè yon fi. E mwen tèlman konn valè tèt ou, m vle met plis valè sou valè w toujou. Oh, wow. J'adore. Bon, kòm ou di w ap ban m nimewo, epi w a kite l pou mwen pa mesaj. Wi, m ba w nimewo, men e pa pou ranpli repètwa w non. Donk, si m ba w nimewo m, fò w rele m. Donk, si w konnen w pa pral rele m, se menm pa lapèn. T'inquiète, t'inquiète, m ap fè sa.